Bonjou tout zanmi, bonjou, kòman nou ye? E se avèk enfiniman de pèn n ap anonse lanmò Moloskòt. E bagay sa li frape tout moun nan peyi Dayiti. Kote jodi a se 2 janvye 2021, nou gentan pran yon gwo kou la. Kote ke nou gen konfrè nou, Moloskòt ki kite peyi a. Ou konprann? E jodi a la n ap tou pwofite swete konfrè nou e fanmiy lan kòdoleyans pa nou. Nou konnen se kou sa, kou a di anpil. Paske nou konnen Moloskòt ap fè yon pakèt travay lan kominote a, lan domèn medya, li t ap fè yon pakèt travay. E se youn nan rezon nou swete l kòdoleyans, nou swete fanmiy li kòdoleyans. E se domaj pou nou wè jan moun yo, pi bon moun yo ale, pi bon moun yo ap kite peyi a. Pi bon moun yo al anba tè. Sitou 2 janvye sa 2021, nou pèdi gwo tonton gason sa, nou pèdi gwo potorik gason sa. E se pa sa nou te swete, men ou konnen se lanmò se yon pasaj oblije, nou oblije e swete l kòdoleyans. E m kwè ke nou p ap fè gran reta lan videyo a, se jis pou nou te pataje kòdoleyans nou a fanmi Moloskòt. Nou konnen lan medya ki travay Moloskòt ap fè. Se youn nan rezon ki fè ke jodi a la, nou vin pale de sa la. Ou konprann? Nou di tout fanmi yo, tout zanmi, tout moun ayisyen ki tou pwòch yo, e nou salye w, yon gran kout chapo, yon gran kòdoleyans a fanmi viktim nan. M kwè ke bagay sa li frape lemond antye. Li frape tout moun ki lan medya a. E li frape tout Ayisyen tou. Paske Moloskòt la ap fè yon gwo travay, l ap fè yon bon travay lan medya a. E se pa sa n te swete. E men 2021 an antre la, l gentan ap frape moun yo pou nou. L kòmanse ap frape gwo moun yo. Moun k ap pot valè, moun k ap pote valè a peyi a. Moun k ap pote valè, se yo yo frape. M kwè ke nou mande Bondye pou l resevwa mesye Moloskòt pou nou e bò kote l. Paske m kwè ke travay misye t ap fè a, li pral chita bò kote Papa Bondye. Li pral chita adwat Papa Bondye. Paske travay la li vrèman bon. Travay li t ap fè a te vrèman enpòtan pou peyi a. Li te vrèman enpòtan pou jenès la. Konprann? E nou di konsa, w ap jwenn moun ki pou ranplase w, paske nou gen anpil moun n ap prepare la. Gen anpil moun ki pral ranplase w, mesye Moloskòt. Nou di w repoze an pè, ke nanm ou repoze. E nou sonje w, kou a di vrèman, men se sa, se yon pasaj oblije l ye. Lanmò se yon pasaj oblije, nou oblije swete w kòdoleyans. Mesye fanmi Moloskòt. E m kwè ke kou a pral frape tout moun. Li frape tout moun, men l ap frape fanmi ou plis. Men li frape Ayisyen an an jeneral. Paske ou t ap travay byen pou nou. Ou t ap fè anpil bon bagay pou nou lan sosyete a. Nou di w mèsi anpil, mesye Moloskòt, pou sa w t ap fè. Paske travay ou a pa pèdi, ou ede nou. Ou fè anpil moun jwenn, ou t ap fè yon bagay devlopman pou peyi a tou. Nou di w nou sonje w, e menm entènasyonal la, laprès entènasyonal la, sonje w anpil. Ou konprann? Lè dyaspora a, yo tout sonje w, e ou konnen nou renmen w, paske travay ou t ap fè a, li te vrèman bon. E nou apresye travay la anpil, e nou p ap tande w ankò, men m kwè ke zèv ou yo ap kontinye. Zèv ou yo p ap pèdi, paske ou t ap simen yon bon plant. Konprann? Paske lè w simen yon bon plant konsa, li dwe rekòlte, li dwe jème an byen. Nou di mesye Moloskòt repoze an pè, ke nanm ou repoze. Dakò? Nou p ap fè gran reta.